pa t prevwa. Men lè Bondye li menm nan souverènte l, se sa n ap di la aswè a. Souverènte de Dye konn fè yon jès avè w, gen moun ki estomake. Gen de jès Bondye fè avè w, bon gen moun si l te kapab, li t ap anpwazone w. M te di w sa deja nan yon temwayaj, gen yon eleman ki gradye. Pandan l nan gradyasyon an, lè gradye estomake, misye pa t gen dwa loreya. Mwen ap jwe ak levanjil. Depi w gen yon ti ezans, ou gen yon ti fasilite w dekole sou Bondye. Kote w ye? Ou konnen Bondye sa n ap sèvi a? Il est le Dieu d'abord, le Dieu pendant, le Dieu après, le Dieu enfin. W ap toujou bezwen. Anpil de fwa se lè kabwa nou kole n al kot Bondye. Non, pa fè sa. N ap toujou bezwen bon. Pandan misye ap gradye, misye loreya. Il est gradué, malgre nèg yo gradye men yo jalou. Manman misye se yon vye sèvant ki toujou ap voye ti vèsè ba li, toujou ap voye pale l de Bondye, men misye antanke yon syantifik, li pa wè sa. Epi nan moman gradyasyon an, misye premye loreya. Epi lè gradye estomake. Yo wè misye. Epi yo fè yon ti fèt nan menm gradyasyon an, nan menm jou a wi. Yo fè yon ti fèt. Epi y ap pase yon bwason. Lè misye fin fè diskou, diskou de premye loreya. Epi pandan y ap fè, y ap pase kabare, nèg yo anpwazone vè misye a. Se pa mwen menm k ap jwe ak bagay serye. Depi w wè moun ap aplodi, ou bliye kote w soti, ou bliye si se Bondye ki vin avè w la. Poutèt ou wè y ap fè sa. Ou wè y ap fè sa, pinga w kite tèt ou vire, kite je w sou bon. Pandan y ap pase kabare a, frè m, y anpwazonnen vè misye a. A tout tòj la sou li, a tout papye. Li sot fè diskou a, plwaye nan pòch li, epi pandan ap pase kabare a, vè misye anpwazonnen. Li pap bon pase non. Li pap pase. Kèk fwa se Bondye k akonpaye w ki di w ann ale. Wout la bare frè m, men Kreyatè a di w ann a. Nèg mete rache pye bwa tout rasin mete an travè pou rann wout la enpratikab. Kreyatè a di an. Lòm rale kakas machin, rale ray machin pou obstriye wout la. Kreyatè a di an a. Epi pandan misye fin fè diskou a, epi misye di, je vous invite à vider les verres. Pwazon vyolan, sèvitè. Depi tan sa la, pwazon ap ravaje m anndan, tou abiye. Gade pwazon koup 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 anndan ap rache trepa antre yo la. Ou konprann fwote fwote rad ansanm sa mitye. Lè wè w chita nan pami lèzòm ap fwote rad, fwote vès. Kenbe Bondye w fò tande gen malveyan nan mitan nou. Gen moun lè l wè se ou y ap lonje kado a bay li pa kontan malgre l ap pran pòz griyen dan l li pa kontan se yon politisyen li ye l ap griyen dan men l fache nan kè l. Men kenbe Bondye w. Kenbe Bondye w fò pou lè kwòk dan soti pou Bondye fè yon wòch nan kwòk dan. Bliye kò tande. Bliye kò nan akolad. Wap banm nouvèl tande. Bliye kò lè lòm ap pase men nan kou. Kèk fwa se mezi kou lap pran wi. Bliye kò, bliye kò tande. Gade! Depi tan sa la pwazon ap ravaje. Misye tou prè lamò. A tout tòj la sou li. Tou prè lamò. Yo pa gen tan dezabiye l paske terib dekonpoze al mete yon kote. Lè misye wè se tout bon vre, li pral mouri. Misye ranmase yon dènye fòs. Epi misye di, Bondye manman m nan! Ou sonje li di nan Sòm 23 vèsè 4, Il me conduit dans les sentiers de la justice. Poutèt misye site non Bondye manman n nan, yon Bondye k pa janm lwen, il est omniprésent, présent en tout lieu. Depi kote l site non Bondye manman n nan, se pa yon lwa k al frite nan simityè non, Bondye prezan an tou. Se pa lwa k al fite.